sot fè la, pou travay ki fèt nan vil Jeremi, pou travay ki fèt wout nimewo 2, travay ki fèt ayewopò a, met tèt nou ansanm. Direktè, izin asfat la, kòmanse degaje w pou lè pou enstale l, paske Grandans gen izin asfat pa l. Lanba Prela la tou nèf. Li gen izin asfat pa l. Jodi a m konnen se Kanperen asfat ap soti. Men pa bliye Grandans gen pa l. Se pou direktè travo piblik la, ou se yon nèg entèlijan w ye, tout se ponyèt ou enstale izin nan. Menm jan izin Nòdès la, l ap enstale la kounye a, se pou al gade kòman misye enstale pou vin enstale izin nan rapid. Rapid, vit, yo pa pral voye moun ba ou, se degaje w, w al lekòl, ou enjenyè, ou pa yon egare. Sa vle di jodi a se mete fòs, mete ponyèt, paske pou n al asfalte wout la, asfat pa ka ap soti, paske ou konn lè asfat la, lè l soti Kanperen, chak kamyon yo boule 60 galon gaz pou l yo vini pou yo tounen. Chak jou, epi kamyon ap ize. Men, si se Jeremi menm izin nan te ye, se yon kamyon t ap boule 5 galon gaz. Sa vle di se pou n konprann sa, izin nan la, tou nèf. Izin sa a nan Tirès la, nou sonje yon Tirès devan palè a, yon gwo Tirès m te prezante. Hein? Sa vle di izin nan la. E m konnen izin depatman sant lan la tou. Direktè depatmantal sant lan, debouye nou minis lan la pou n degaje nou kon mèt Janjak, mesye se jenn gason nou ye, monte izin yo. Pou nou sispann nan pran asfat, pou Jeremi sispann pran asfat Okay, pou depatman sant sispann pran asfat nan Pòtoprens. Ekipman yo t achte se pou sèvi pèp la. Ekipman yo pa t achte pou sèvi yon ti gwoup moun. Jodi a se pou n pran desizyon pou n mete yo osèvis pèp la. M di nou ankò, moun Grandans, met tèt nou ansanm. Ekipman ki gen Lèziwa, fè yo vini Jeremi. M repete nou sa ankò, met tèt nou ansanm. Senatè, majistra, sosyete sivil la, kazèk yo, azèk, ann fon fwon komen. Gade yon mirak nou fè nan 4 mwa. Menm mirak sa nou sot fè nan 4 mwa a, m rete, konbyen tan m ret la? 19 mwa, sa vle di la se, jodi a 10, se sa? Non, fò n, tande, tande, fò n konte, fò n konte, 1 an konbyen? 1 an 7 mwa? A bon, 7 e 12 bay 19, a bon. Enben, ou wè, gade sa w fè nan 4 mwa, pa vre? Ou wè sa w fè nan 4 mwa, direktè depatmantal? Sa vle di, si w fè sa nan 4 mwa, rete 19 mwa, rès la nan men w. E nou menm k ap konnen, e nou menm nou di l, nou pa di pèsonn. Nou pa di pèsonn pa pale politik. Dayè se nan demokrasi nou ye. Ou gen dwa di sa w vle. Se nan demokrasi w ye. Men pouvwa sa a, kote nou wè m kanpe la, pou vin kanpe la, eleksyon. Sa vle di se, sa vle di, se moun sa yo k ap benefisye ayewopò sa a, se moun sa yo k ap benefisye wout sa a, se yo k pou ba w pouvwa. Moun sa yo k ap pral benefisye zafè kouran, se yo k pou ba w pouvwa, papa. Se yo k pou ba w pouvwa. Sèt istwa de kase ponyèt moun pa dèyè epi pou pran pouvwa avèk twa kat nèg, sa fini nan peyi a. Sèt istwa de nèg ap kanpe konprann kòmsi yo ka di se pouvwa pa ka pran ak presyon ankò. Non. Pouvwa sa kat elektoral ou sa sa pou pran pouvwa. Zam ou. Jodi a se jij wi li ye, e pa zam non, se yon jij ou. Jij ou pou jije. Kat elektoral la se avè l ou pral jije. Ou pral jije nèg k ap kraze, nèg k ap brize. Ou pral jije moun k ap konstwi. Se avèk kat la ou pral jije. E PPLS ki la a, kay polisye yo. Hum. Se pou klè, papa, dosye kay polisye yo nan Dèlma, 600 apatman, m wè w chita la a, se pou antre w antre Pòtoprens fò w ban m kilè, ki kote dosye a ye, paske kay yo, lajan an la deja, se yon kòb nou pral prete. Nou konn bagay la, papa. Nan zòn kote nou pral prete kòb la, se yon zòn ki pa janm gen kategori moun konsa ki ka prete ladan l. Nou konn ki bò kòb la pral prete? Kòb pou konstwi kay yo. Nou konnen? A papa, kote k ap fè aktyalite a? Nan o o. A o, kisa? A bon. Enben, lajan polisye yo chita la pou konstwi kay yo, papa. Paske depi 1 an m pran desizyon, M on jan frennen bagay sa, m di cette histoire de 300, 400 milyon ap soti, non, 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 fon kanpe. Leta ka prete tou, paske lè y ap konstwi kay, pa egzanp, ki pral koute 13 milyon dola, 1.3, 1.4 milya goud, se a la sous ki pral touche. Polisye a pral gen 25 an, pwofesè lekòl, pèsonèl swayan, pou yo peye kay la. Y ap peye l nan 25 an. Sa vle di, se pa yon kòb ki jete e y ap peye l avèk yon enterè 7 pousan. Se sa m te di. E se li k pou fèt. Peze akseleratè a DG pou m konnen ki bò dosye a ye. Paske Leta a se yon sèl li ye. Kote l ye a, kote l ye a pou n rele. Kote l ye a pou n travay pou n debloke l. Afè lopital Sent Antwàn nan, mwen sonje, m te resevwa yon tèks, m voye l bay minis sante a, m voye l bay delivery unit la. M pwofite di minis sante piblik la, mwen Jeremi la, m ap kite Jeremi pita. M mande pou l fè yon misyon dijans, minis sante piblik la, an pèsòn, pou vin nan Jeremi, pou vin tande moun Jeremi. Paske bagay la pa gen benyen kache, kache lonbrit ankò. Tout moun se mete kò deyò. Oke? Vin gade egzakteman sa lopital Sent Antwàn genyen an pou n wè. E menm jan m di l pou lopital Sent Antwàn, minis, ou pral oblije fè yon lòt delegasyon ankò pou lopital Immaculée Conception nan Pòdepè, paske m tande anpil plenyen tou pou lopital Immaculée Pòdepè. Pou n ta gade sa yo, si gen doktè absanteyis, si gen doktè absanteyis ki pa vle vin travay, yo pa vle vin travay pou n konnen pou n ranplase yo. Sa vle di, gon bann medsen se moun Jeremi yo ye. Gen moun Jeremi ki ka vle vin travay Jeremi. Moun Grandans. Pou n wè, pou n fè yon restriktirasyon nan sa, prese prese, fè yon delegasyon pou nou minis, pliske gen ayewopò kounye a. Ou pa gen pwoblèm ayewopò a ouvè. Ou gen dwa pran avyon w vin maten, epi w tounen apremidi. Ou gen tan fè tout travay ou te gen pou te fè. Sa vle di, sa li enpòtan pou nou. Nou konnen Yonn rele Grandans, lòt la rele Nòdwès. De depatman sa yo, asfalt se te yon rèv li ye pou yo. M vle jodi a pou de depatman sa yo, fò yo ka wè asfalt la pou l pa yon rèv ankò pou yo wè l ak je yo. E moun Grandans kòmanse wè l, nou kòmanse wè asfalt la ak je nou, moun Nòdwès, moun Pòdepè, n ap vini pou nou menm tou pou n ka wè asfalt la ak je nou. Paske m konn bato a ap anbake la pou l al pote ekipman, menm jan ekipman, se pa ekipman sa yo non, ekipman sa yo rete la. Ekipman k ap travay nan zòn Grandans ak Sid yo, yo la. Gen lòt ekipman nèf ki vini, yo pral pran Pòtoprens pou yo mennen nan Nòdwès pou asfaltaj vil Pòdepè, asfaltaj wout Kafou Jòf, Pòdepè nan premye tan, Kafou Jòf Ansafolè, tout rès wout, lè w soti Pòdepè pou rive Jan Rabèl pou yo amelyore. Direktè depatmantal Nòdwès la di mwen, l ap fini travay nan wout prensipal Kafou Jòf la. Answit, li vle fè yon distri travo piblik, se sa minis? Nan zòn swa Mòl Sen Nikola oubyen Jan Rabèl, pou l ka mete yon sòt de sikisal travo piblik nan ba Nòdwès pou travay yo pou yo ka kòmanse. Men minis, fò w pa bliye, moun yo sot di l la, se 19 mwa k rete, pa rete anpil tan. Si n ap monte yon pwogram konsa, ann al yon ti jan. Bon, minis lan sonje sa m te di, se nan konsèy dè minis m te di l. M te di minis lan konsa, fò yon mwa egal 4 mwa. Men l sot repete m sa la, l montre m. Sa vle di, si yon mwa egal 4 mwa, minis, degaje w pou moun Nòdwès, paske fò w pa bliye, yo menm tou y ap soufri. Nou nan kòmansman dezyèm mitan an, dizon, ann di nou nan 15 minit dezyèm mitan an toujou rete 30 minit pou match la fini, minis. Ann wè 30 minit sa a, moun Nòdwès yo, sa ki sere pou yo a, pou yo wè pou yo dekachte l. M renmen nou anpil. Mèsi pou afè liy kouran an, mwen konnen EDH ap tande, li pral travay pou ke genyen kab triplèks ki pase, men nou menm tou pa bliye, nou mande transfòmatè. A, sa l ye? Bon, gade tann mwen, bon, vin nan mikwo sa, vin di sa, vin di sa. Frè misye vin di l, moun Grandans, vin di, vin di. Paske pou tout peyi a wè w. Kouran. Di sa pou mwen. Sa n ap fè si yo ba w kouran, sa w ap fè? N ap peye kontè nou. N ap peye, ou si ke n ap peye kouran? N ap peye kontè nou, nou bezwen kouran pou n ka gen ti biznis. Chak moun la ka gen aksè mete yon ti frizè lakay ou fè ti biznis. Lè sa ap gen mwens chomaj, ap gen mwens delenkans. Men w ap peye, n ap peye, moun Grandans ap peye, pa vre? N ap peye kontè nou. Enben ok, mèsi. Dakò. Moun nimewo 2. Nimewo 2, nimewo 2 ap peye? Moun nimewo 2. Zòn nan nan fè nwa nèt. Yè swa m vin la, yè swa la, pa gen kouran nan zòn nan. Enben ok. Ou mèt al chita. Non, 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 li pa ka fèt nan dezòd. Ok, mèsi. Mèsi, prezidan. Ok. Non, enben ok, moun nimewo 2, misye pale nan non nou, nou pral travay pou EDH ki la k ap tande, ti rès sa se pou pèp la. Menm jan nou fè efò, nou vin avèk trifaze a la nan ayewopò a, mete triplèks la pou yo, mete transfòmatè pou yo, menm si se avèk yon liy monofaze nou ka te fon kontinye pou rive yon ti jan pi lwen, rive avèk yo, paske m konnen Bonbon sou yon pwogram apa li menm, Bonbon sou yon pwogram apa, Ansyeno sou yon pwogram apa, men menm jan nou menm si n ka fè sa rapid pou yo, pou ka pèmèt yo gen kouran, paske yo deside, se yo k sot pale, kouran pa gratis, menm jan ak telefòn, telefòn nan ka nan men w, si w pa gen kòb pou met kat ladan, ou p ap pale. Menm jan kouran an, kontè a ka lakay ou, si w pa gen lajan, ou p ap gen kouran. Mèsi anpil.